pran kouran. Nou pa wè lontan, n al pale non papa. E Bosiko, pa konn ri Bosiko. Bosiko gon ti dam ki abite nan katye kote m rete a. Se yon bagay spektakilè. Tedine chérie, sa m gen avè w? M prè pou m ba w tout sa w bezwen wi bebe. Ba manman yo, ok. An la verite, misye pa lèd ti gason non, e l ap byen vire. Wi, men li pa konn pale. Lè l rive yon kote ki gen fanm, se machin nan ki pale pou li. M pa renmen gason konsa. Ou pa manti. Tiye m rache m, ban m Bosiko. Tout moun nan katye a se yon sèl kesyon y ap poze tèt yo, kisa manmzèl wè nan Bosiko? Pou pitit, lè m di w m santi m ap viv la. Nèg la bo gason, li byen kanpe, li konn pale. Poko, poko, de ki ou pale m la bèli? De Bosiko! Se pa nèg ou te prezante m nan? Genlè te manke wè l, genlè fò m mennen l la pou ka wè l pi byen. M pa renmen w. Eh, se pa la Bosiko m pa non. Bosiko! Eh, fè wont, vòlè! A de wap ranse nèg. Bon mwen m gon sè anm. Pou yon nonm marye ak zen mwen kou desann kilòt li bay nèg la. Sa kap fèt la mesye? Ou konn sak pase patnè? Wè ba rive fanm mwen li ye. Depi w wè l, leve koute je. Anpil nèg nan katye a monte sou resif, an pansan ke yo ka pran fanm nan nan men Bosiko. Oh, gad yon bèl ti dam. Ti cheri kòman w ye? Oh, gad yon mesye, ou pa mamoun? Ou ak moun, kot moun w avè l la? Poukisa w ban m manti a? Wi mamoun, a pa moun non. M pa wè w avè moun. Men ni. Oh, eskize m wi ti cheri. Mennaj mwen, ok. Patnè m, eskize. Yow gen rezon di lanmou est aveugle. Sa se vre. M pa nan sa, kot lòt zanmi w yo? Se pa pou m fè misye konfyans. M respekte sa. Kounya m pale biznis. Oh cheri, kisa w fèmen pòt la fò konsa douvan? Ou ansent? Kisa m pral di papa w menm? Ou ansent? Pou ki moun? Pou Bousikò, Julie. An mwen?